Ki vo le 3 rejim ban nan byo geta pat depose la pat souli. Mem jan mwe, komiser gouvenman, ansanm avek, respo, divers lot responsab magistra etc. nan komin wana met, spesyalman komiser a ki geta debake bok anan la nan espas kote bwaka ale, apse kle pou plante, privete van kode viya, Mwel getan debake, mette somet, tout bagay gade nou yo chef. Men depi dat bar ya rache, bokoy nou jam debake mare moun sa, mare otorite sa, ki te pasek rache bar ya vwe lan ba. E jiska prezant bokomonte nou. Li fe plis pase set mwa konsa tan konsa avan nou. Nou pa chef nan pati sa. Nou pa ge otorite ban sa ont. Non fom balan sa mak. E se se otorite nan bagay, ba. ou mi se nou menman kok pasek fel. Lò wè goun de zòd ki fèt, moun ki chèf la pa kamet, lòd se ke li mèm li kontribuyen nan de zòd la. Li son de zòd, tout son vakabon pe pa yise. Se gade m gade m wè pon kat getan me, te gade non debake chèf diskisyon pe te nan espas la. Me le barye arache, am patowe chèf konsan, e non sèlman sa tou. Jusk aprezen, se vre yo anonsè yo pral montè barye. men mèdam matmoazèl, zè mèsyè poko, jan m gounèk kit an bakod. Moun kitè pa se krashe barye ak lage lan ba, yo pa jan m deside mette lan bakod. <coughs> Pase ke, le gen yon gro boade ban nan ni, se potan fè li, pa vre. <coughs> men sonje, si fè pat kon koupè fè, ma chokèt pat aviv. Pase m konè, populasyon an gen di fè pou li men an bak fè yo, tout ap fon. Pase chalè sa yo pap kakèmèl. Li gen pou l deforme kan menm ti misye, pa jodi badi men. Mèdam matmozèl se mesye, e nap travesse nou lot dosye, le pe y gen chef se goroze. Padan semen ki sot pase yo la, peyi Meksik, arive rassemble diversi milye dominiken, yo deside pi mpeyo toune la kaye. Rentre yo ap rentre an Republik Dominikèn, me chèr kompatriot, son bagay ekstraordinè. Gon jan gouvernement aranjèl, pou sa pa pran la ri. Ok? Kamera eten. E rapidman getan gon delegasyon ki soti an Republik Dominikèn, ki alè nan peyi Meksik, pou chita pale ansam avèk responsab nan peyi yo. <laughs> A go de ge otorite wè. Wi. <laughs> o la kay pa nou. Même couverte si y'ont pas faire pour nous. Bon, même manger, même recevoir, ou pas recevoir. Allez voir pour y'ont ta rentrer ensemble avec nous sans faire juste Prends nous, papa, puis mettez nos petits côté prend nou. pap, pap, -si kote, soin nous. Ok, merci pour citoyen si yo Eh bien pas de problème. Non nous prenons le travail la qu'à nous connait. Aime bien ça. Y'ont pas bak... yo, y'ont c'est ou plus ou qu'on bataille qu'a fait pour pouvoir. C'est moi-même qui chef, madame chef sans puissance. Mais qu'on ça pas qu'on ça y'ont pas faire bataille pour chef et pour pas poser aucune action. Ça ça vle dit. Chef qui ça. Chef ki sa? Koman chef sa ekri? Ah, ah. Mem prezida ban san prel gen plis pou vwa basi ban makak sa ou glan ou. Pe pa isen? Kler ou? Wi? Yo batay pou chef, chef pou fe ki sa mba konen? Sa batay kont sa seman menm ki pou prel devan. Po al fe ki sa? Po de wap batay la moun kont si nyap mou. Po de wap batay la gran gwa pou gwen. Pa gen yon gen nan sevel ou ki kapab ede. Pour changer situation, pour qui soit bataille pour pouvoir m'a connu. Mesdames, mademoiselles et messieurs, j'en ai pas qu'à bon ça. fan en ou j'en s'en Gros ami qui dit chef toilette bon. Si on était chef toilette, il ta bon. Franchement, Eline si on était chef toilette, il ta bon. Parce que tu as koné, l'on a l'inan espace la façon pour ranger de yon ou pas salle bouche toilette là. Même chef toilette bagayou, yon l'essant d'entoua même yon la Asi freshman pe pa isyen. Sant chef sa ou sou tipou endispoze nou nan peyi da iti. Koze yo papi ti. E geyen notre chèr. Mèsyè Koko. Oui, Mèsyè Koni. Fraze sou a biede be. Nan peyi Kenya. Adje. Abasyel blè sa ge. Sè tank pa ge pe pa isyen. Mèga pil koze. Mèsyè Koni nan peyi Kenya. Adje. Se ti flek apre se vwa, se ti zanfon kap ba li ti fle, fle freze se biedebe, mwen me se koni ap vin pi grade jou anjou. Ke la ti tan l fe lot bo foufou. Foufou? <laughs> al manje plis fufou, fufou. Al moutou kek foto, l al chache sekirite pou pepa yisye ya. Li ve li ve lot bo al, li fe konen se on nesesite li vini pou ke yo kapab e, avanse pi vit ansama vek posesus pou voye solda yo na peyi da iti paske nan jou pase yo. E moun nan depatman la tibonit, geye gang gran grif ki tou ye plis pase 113 moun, e yo bezne solday yo. E rapidman, me chèr kompatriot, prezident Routo li men, li pral fèk konen, oh yes, nou pral vouye 600 polisyen, anjou kap vini yo la, pou renfonse, bon, nap ede pou amelyore kondisyon sekurite a, e nou ge pouvoa, e nou kapap fè sa. Bon, nap ton. La, me, me chèr kompatriot, se mèsyè koko, <laughs> nan peyi Kenya kat fek oze. <laughs> Koman te ka kompren, an peyi kote gen gran gou, yon ap depote eh, divers centen e eh, demi liye haisyen par jou, e eh, vi premye minis nan l-mem, la li lage nan bra. A, ah, wii, oui, l ap chache sekirite pou le peti pep. A, me li premye minis, se tif lo kam. <laughs> a, ge boble, mwa vi nan veyo nan ma leto gason. Ndou pre, premye minis lan vin bi gra. I vin gra, wii. Nan son jemde di nou sa. Gariko ni vin gra. Ti pat konsan. Figi apat pou pou fronsan. Divin gra. Mè <messante> gyo tel ma bin pase, adje papa. Y ap gra, fransese, bien lèmè. Pe pa y siye pap re lèdè yo, pe pa y siye pap metè yo san souf, pe pa y siye pap trouble somè yo. Y ap gra, y ap bin repose, y ap bin manje. Waponè yo nan lot peyi la, fransese, yo pa branje sou peyi da iti. Yo gad siye televisyon, yo enjoy, yo relax. <laughs> Ya prati si masaj, ya biye pase. Men, pou konen koman sitwasyon, e sa iti pou yo vin vekob la. An tou kape pa isyen. E, moun vouman anonsen 17 oktob, pose tete ou kesyon, ki sa so wap fe? Ki sa so wap pote? Ki sa so wap pral fe? Ki sa so wap pral di? Paske fok sitwasyon an chanje. E pou li chanje, se pon sel moun kaple yon matin ki pou fel. Men se nou tout ki pou mette ansam. Madame, mademoiselle, les messieurs, e, tristesse, chagrin, désolation, mais nous connaît qu'elle contente ses bons remèdes. Se C'est dans l'optique que ça n'a pas évité. Et garder si insolite ça ensemble avec nous qui est extrêmement important. Donc, là, son citoyen et ses compatriotes capent travail. Dégagez-vous, garçon, dégagez-vous. Hmm. Il s'est fait masse. Comment bien ça est la neige? Hehehehe. Ike lè kon yon kaze blok an sa ma piye yon. Rekamansè pou nou neg. A la traka pou la vek a ite. Ba ga yon papiti, non? Ba ga yon papiti, pe pa yon si. Degajo, gason. Degajo. <laughs> e, pou di nou ba ta chou fon ti ba yon konsa pou chefa yon si ou freze yon se biene. Men, l tapen potan, yon. Non, sa son solda. Mi se gen talan, yon. Se gen kou talan pou ap fon aksyon konsa pou ba yon chou konsa. E pi se konsa opsi e pi yo sou li. A gen problem gason, mba pralese ou met degajou. Hmm. Non gen talan. La gen gro talan, me chèr compatriot, koze yo papiti ditou. Hmm. Mèdam matmoazèl, se mèsyon ap kontinye avansi ansanm avèk e formasyon yo. Genye madame Dadi e madame Sila ki te pran dosye e katimoun ki pat kapab alè l'ekol, ki ap viv ansanm avèk yon personaj, pou l te kapab, ebyen eh pou te support, e divers fami tak 509 te pou te support yo tou, pou ke nou kapab kontribuye, e pi pou ti moun yo kapab ale l ekol. Dok nou tapese gade koman nou te kapab rentri an kontak an Samakli, pou nou konen koman situasyon a ye, koman l ekol la pa avanse. Me an antade mè chèr kompatriyot, nou rejwen ni, nou pa prete la nou, mwen touve mouman sa, son mouman ki ekstrememan impotant, pou mwen fè ou tan de ti deklarasyon sa. Depi ki l ou patan de parol sa yo, Est-ce qu'on peut continuer à vivre dans le pays sans électricité, sans l'école pour fonctionner sur tout le territoire et non seulement ça, tout sans sécurité. Est-ce qu'on peut continuer à vivre et puis c'est monde qui va nous manger pour humiliation continuer à multiplier. Frères et sœurs bien-aimés, en nous suivant ça. Comment pouvons nous, nous faire vivre nous, dans le 21e siècle. Mm -hmm. Peut-être que docteur Kalix va expliquer le talent. Et puis c'est une situation ça pour un pays à vivre 9 millions de gens dans les blagues qui en courant, il y a 7 millions qui vivent en Haïti et ça ne va pas dire personne. mais il y a l'argent. Pendant ce temps-là, même l'État a dépensé 22 millions de dollars chaque mois pour le payer. Je ne sais pas si je pour le faire cadeau, pour le jeter. Pour un groupe qui décide comme qu ça, c'est pour eux Mais tout le monde qui c'est le ça veut dire, ou même kap -gade, kap l a, vous avez regardé, vous avez entendu, l'agence a, elle n'est pas à Pour qui ça n'est pas semblant à C'est parce qu'elle n'est pas servie. Elle n'est pas vous pour le bas. Elle n'est la là pour le faire. Pour qui ça l'agence a là elle est là pour la lumière. Et c'est pour ça, DG et DHAC là, qui viennent avec un gros slogan, m'a elle dit pas allée sur hashtag, elle fait qu'elle est relimée Haïti. Moi-même, je me dis déjà, est-ce qu'Haïti te limé déjà parce que oui, oui. fait nous c'est pas jodi son système côté on équipe moun campé depuis fini tiel l'appareil et puis on dit payage pour yo payable c'est peuple là c'est ou qu'mettre li l'ont choisi moun pour diriger ou moun yo met pour diriger là ou la pour servir ou gens pour servir ou c'est le gens ou tourner service baou c'est ça qu'on fait l'autre t'a parler peut-être t'a dit non langage je à moi, je dis, je après, ne songez même pas les premiers fois, 15 octobre 2019, je ne dis pas qui n'est pas dur, mais ne Mais de temps en temps, ma vais augmenter le volume, parce que a des choses pour nous comprendre. Dans pile de choses pour nous comprendre, pour nous comprendre que je dis, ça que nous avons n'est pas les ça qui là, ou même qui ont la génération ça. Mais son complot systématique qui fait sous avec des gens qui sont là pour servir, hmm. et puis les gens Ils ont choisi pour piller. C'est ça qui passait dans l'électricité. C'est ça qui passait, par exemple, l'homme dit dans niveau de l'électricité d'Haïti, EDH, il y a 32 ans depuis son pillage avec une dilapidation systématique qu'a fait là-dedans. Parce que moi-même, je moi suis j'étais monde, je suis quitté EDH. Je suis j'étais témoin, les Allemands, les Vénicites. Je suis un qui quitté pour nous en 1979-1980. Et pourtant, 40 ans après, <coughs> mais ça, EDH a une aujourd'hui. Je <coughs> parle avec le directeur avant, je dis que nous devons être le cadavre qui souffre. Je le président, je ne suis pas en hibernation. Ça veut dire que le peuple a compris, le directeur de la DHA, il a c'est un coup. son moi, mais souffle-là, mais son moi, pas tant qu'il y a signe de ville, parce qu'il faut chercher, Mais c'est ça que je dis. Est-ce que nous un pays ça, pays Est-ce que nous tous nous tout le monde ensemble, pour nous dire, nous avons fait un complot pour nous un pays, ça, ça veut dire. On compagnon qui était là. C'est lui-même qui te fait fierté nous longtemps. Et puis systématiquement pendant 32 ans. Pourquoi ça me dit 32 ans pour ne pas oublier Première fois, contracte sous le DH, 1988 Pourquoi ça? Pour venir avec un compagnon en d'un. Au lieu de te réparer la centrale-là, il y de a mettre des moteurs pour te mettre les lumières. Et puis ainsi de suite, ça va aller jusqu'à ce qu'elle arrive à que le côté de river aujourd'hui. Jusqu'à ce qu'elle arrive à côté de river, il y a un groupe qui prend le pouvoir nous dit là. C'est ça le groupe Mounsa dit et moi premier ministre ministre, ministres, ministère public là, DG EDH là, DG la bataille qui mène, et Mabdil ouvrier là, qui n'a EDH qui m'a gardé, qui m'a gardé là moi profiter occasion pour me dire, je dis si t'as un problème, incompréhension met nous ensemble. Collez la avec DG là, pour qu'on compte qui bonne, je mène, EDH pas là, là, petit ou à son là, so vraiment, là. Parce que l'air est grave. Ça que compère Philo, il était campé, il dit, moi-même, je suis dans des émissions par là, religieusement, fou. Parfois, quand je réfléchis, je dis, ah, ba, yo, me dis dit, ah, compère Philo peut-être penser à vous, mais extrêmement difficile, il n'est pas facile. Ou même comme président, ou comme campé, on dit bon, bon, bon font pas l'aïe pour garder hm. le on dit ou On a puis on va le mettre là, puis c'est le nom du feu qu'on va le mettre Et c'est pour ça que je dis à me décider, prends courage moi, à demain pour me dire que le pays a, non pas dix n'a pas changer toute bagarre là-dedans, -là. non, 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 non. D'ailleurs, bagarre il y a un grave empile. Au pays, quand il y a mentalité telle, il y a un en dedans. L'esprit nous dit. Pour fait, nous faire connaître que depuis son travail qui est bon, comme on dit, nous pays, c'est mon petit monde qui a fait. Et puis, si il y a tout qui bon, mm -hmm. Ça, le monde combattre, il y exemple à propos Jérémy. Comment pour on monde faire Ou faire des travaux qui sont bons sans cachette pour faire Ça veut dire c'est sous compte, crase et brise, c'est y a qui nomme nommé. Construire, c'est le même qui est exception. Là.

Pa pokou pa, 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 pa kou yi fè tout la prezident. Moun yon pa krasè tout sou ap fè. Kote yon ka pa hey, bala kon hey. pe yon. Hey. Ki model pe yon deside fè? Sak pozitif la ki ge pou fèt la. Pa palel. Pa palel. Sou palel ebyen. Eh yon ap detuil. Yon ap getan manjou. Si pitit wap fè bel mwen yon l'ekol. Pa di sa pitit ou fo. Pa di sa. Yon ap manjel ba ou. Se fok nou tout sot nan pe yon. La traka pou la vekaitè. Pou nap di sel jan. qui gagne tout ça qui est bon pour faire c'est en cachette. Oui. Et puis c'est que je c'est bien menti, c'est lui qui m'a la rue. Je dis, il faut comprendre ça. Il ne faut pas continuer comme ça. C'est même j'en je me Je me suis soulevé ça dans Cancoc. En juin 2017, je me suis me dit, il faut qu'on route Cancouac vaudrait-il faire. <laughs> c'est arrêté, mon monsieur. Hmm et puis son équipement yo voyé pour faire route là yo kraze yo peut cassé sa tête chauffeur saisi bulldozer Je ne jant pas comprendre ça comment jodiè l'aime dit pour malem dit travaux public pour faire route Barrière, bâton, Saint Raphaël bulldozer bulldozer boule, bulldoze, et bulldoze, c'est Mathis boule, et trailer équipement neuf comment nan qui raille dans notre pays là c'est dit tout ça qu'a fait qui bon pays il y a, a bon. une cachette pour nous faire Je dis à la peuple à réveiller. Réveillez-vous pour suivre l'affaire. Réveillez-vous. Pour garder qui boit. Il y a des gens qui veulent faire avec vous. Qui veut que vous avec vous. Et c'est pour ça que je dis, on prend une décision A faire courant an avec la cachette. Et les gens qui spécialisent dans le crase des affaires de l'État, dans le coupé-poteau, la crase transformateurs, sous station, le directeur général s'est réclamé, nous avons dit ça si ces médecins sont des gens on va les chercher sur l'autre parce que moi je ne suis pas accepté et nous comptons les l'état dit qu'il n'est pas accepté ça, ça veut dire ça veut dire on y a des qui se couperont sous votre lumière parce que je êtes en avant vous êtes dans la communauté vous n'êtes pas là avec leader de la communauté, je ne n'êtes pas avec le peuple et ma peuple zinou s'en coagorte, y a ouais pour voir qui nous amène ouh. Assuré nous qui a mondu bas jambrel. Songer ça nous zinou. Bah ici pour voir on amène ouh. Ce qui s'opra le fond ça Parce que jusqu'à présent même le soutien de négios a pas fait. Y a connais si y a une élection pas gagnée pour faire y passer. Y a connais y a pas des puissance y a pas des power, y a pas des aucun plan. Et ils a tout ou, ou pas fait y confiance. C'est ça que ouais y a batay y a fait temps passé pendant même y a mouru y a continué toutier ou ap mourir, yon tout yon pour y a bon question insécurité y a pas éliminé gang gang y a là. Regardez bien premier ministre qui est pays d'Aïtici l'allait dans pays Kenya ok ke l'allait chercher renfort pour venir craser les gangs mais la police depuis divers jours dans le département de la les gang qui est toutier a qui réponse y a pas eu pas jamais eu réponse non. Tout an tan nan la la pèmèt chèf yo fè plis tan, yo ap roulè nan tranzisyon, paske yo konè al nan eleksyon pou yo pasè l'pap fasil. Bon, mbap mèm mba di l'pap fasil. Imposib freze se, bien eme, li imposib. Yo pap kapab rive chèf. Paske, sè tris, sè grav. Pou ap gade an 21è sèk, mè pè yi ki kol ansama avon la. La republik Dominiken, Dominiken ki pi louen, gen kou ran la kaili, Dominik e ki pilouen ge akse ansama vek e soumen sante wi. Ge le kol pou pitit li wi kap fonksyoni. Peyizan jwen kop pou l'blante la te. La ben laka e li se pon tibou ki dlo la bote pou la traves ansama vel. Li jos vire robinel epi dlo vini. Li vle chol vini, li vle fret li vini. Nyon peyi ki kol ansama vek epi nou menm jiska prezan ap batay. Pon ti bout kouran. Nou aksepte asasino brezid. Ou kon sak bel la? Nan jou pasi yo se ton kesyon. Mantè, mantè, mantè. Men, moun ki tap di nou jovenel tap bayi manti avèk yo mèm jounen joudi ya. Bon, bon, ant de ya. Fon balans. Dim ki eso ki tap bayi plis manti. Le yo wè e kouran ap metè pou tout bon. Nou tout tè te tè mwen. Yo metè difè nan poto yo. Yo metè difè nan poto. Jiskas ki yo asasine jovenel. Mais les gens qui t'ont touché 12 millions, l'argent la par parents, l'argent nous tous, l'argent chaque ici. qui t'ont touché chaque mois, qui ça nous dit ensemble avec elle Les mêmes, pas criminels, ils méritent continuer à vivre, ils méritent continuer à là pour contrôler le secteur ça, pour toujours gagner la et pour faire l'argent. Et tandis qu'elle est cassée, continue à faire l'argent là, pendant qu'elle pour qui ça, ne n'a pas le courant Non, pas ici. Li pa posib jounen jodi ap wap gade den moun kap monte Juska toazyem etaj Ansem avèk yon ti bokit blos ou tèt yo pou yon flosh toalet Li pa posib pou gonseri de kaj Juska prezant se vi pip ki nye la dan yo Ave di, tout peyi ap avanse nou mèm nap febak Gede kaj mwen mkone sou delma Kaj la toa etaj epi gonti toalet On ti si toalet la, kwen se sebyen eme, ou rive wapye, si se gason sou paran, mas se gra pa fe, e, gravet apjou gita la dan. A ah, wii? Oui. Se vib pip ki gen wii? Oui. El lontan de youn, gen yon toalet, modern, kwen se sebyen eme, ou oblige apote ti bokit lo, apbrote lo, monte pou al met nan dum nan kay, pou al prend lo met nan bokit, pou al floch toalet. E se kwa l'istwa? Ni pa posib. Fwa Isyan gen akse ansanman vek lola kaye li fol gen elektrisite. Ese yon nan bagay ki fol we, yo pa vle we diaspora toupe pa Isyan. Yo pa vle we, paske kote ekip diaspora eklere de san nan peyi da itsi. Li pa pa aksepte retnon kaye pou pa gen kouran, fok gen kouran. Li pa pa aksepte rete nan ka epi tout la sèdjounen pou la bò ton tibokit lò, l pa fè sens pou fè ki sa? Nan l pa pa aksepte ton bagay kon sa? Ebyen mè chèr compatriot, pou situasyon an toujou rete kon sa, yo kembe diaspora an kote, yo aranje yo, yo fon konstitisyon malat chong pou pa etegrel nan politik peyi ya. Mbe ken konen na diaspora gen pil mwoveje wè, oui? amyo mwoveje kon ap vwe za magbal yo. Mè gen pil kap panse bie pou peyi da iti. Pe pa isye sou ke kou, reveye ou. Li pa fe sens pou jounen jodi ya, pou piti tou pral lekol, pa genye bus ki pou pase pranti moun nan. Li pa fe sens tout peyi ap avanse. Le matè, fò degajò pou fon boat, pou ap koke nan moun da kamyonet, pou ap kembe ti moun, kade nou, ou kò kon kote, rive rive le kon la ti moun nan fatige tel mayo, chifoun el nan, jounen an getan mal komanse. Ti moun nan def fò kon wèl pa ka apren, se pa sot li sot, se pa tet li kdi men, se tou ap sakad li pran, me zami. Pase ti moun apren nan la jwa yo te apren mwen sa lakay mwen. Ti moun se nan la jwa ke la apren. Ou leve matè wap kourè sa mak ti moun nan konsa, goun presyon. Ti moun nan fè vil la p kourè, bon diè. Goun presyon wap kourè pou gè te fure lan do kamyonè de pou mè mpou den, pou wap kourè, pou wap batay pou rentre. Lè l'rive l'ekol lankò, matmwazèl la oubyen profeseat, te deja mal domi, lge kouta ma domi, li pa ka manje, direksyon wap pa ka pel, li pa seray la souli. Et là, retourne la caille pour rejoindre machine à son autre problème. Et puis, boom, rive, mange pour rivets, manger pour qu'on prépare. Ti moun fait une ville là, il un seul bagaille, manger. Il pas qu'à mon dieu, papa. Ti on piti pitié le Et je vous jodia, ce n'est pas seulement le traumatisme. C'est tout haïtien net qui est traumatisé, oui. haïtien traumatisé, oui. Tête peuple, papa, mon nom. Il y a trois bagailles ou rivé non kafou dirigeant volombo et puis il la population avec gang Bon donc population vient rivé au côté, il vinn perdre confiance dans tête lui, pas ka bataille parce que gan nèg gang ces c'est gang utilisent pour dans niveau ça, ils quittent ensemble avec gang donc ou vinn rivé non kafou pour collaborer gang na. Des fois gons série de, de jeunes filles ou tande wa di ki madan gang mais on pas ka rien. An pa kadan enon pa bayisyen, pa paske an fèm dil madan gang nan fèm gade, paske yon jen fèm nan depatman la tibonit, nan posande, nan li an kou freze se bien eme, nan tiri via la tibonit. Gang nan, se pali menm nou kleve la lada, gang nan pase, pandan manman man la papa la lonjon nime o telefon bali, li di mrele, li di mrele map tanou nan baz, li pa kapa vini yo ap fizyel. Si pandan la polis vin fwa operasyon epi e, e yo pranjen fwa msa, esko pral dilma da gangbo, li menm li son vitim tou. Waga la plis ke komplike me chèw kompatriyot. <sighs> Trop tolérans nan peyi ya. Premier moun nou gen pou nou pase pran, kwa msi nou vle, se moun gran lè yo. Pase si tèt la pa bon freze se bien eme, nou pa ka espere resko wa pral fonksyonen nan nomal. Waka mok nan tèt peyi ya, on dra son exemple sur eux. Nous parlons, toujours dans le département d'Odesse, nous parlons ensemble avec Mme Dadi. Mme Dadi, comment la vie est-elle? Comment l'activité est-elle? Comment les enfants sont-ils? Madame Foucault-Soin, je suis content de saluer tout le monde qui est Nous sommes contents de ou travail. Nous sommes combattants de la vie, nous connaissons la résistance. C'est quelque bon en Haïti. Eksatman E donk nanjou pase yo gen yon angajman ke nou te pre se suite apre yon videyo E gen yon, yon, yon zami na departement te voye pou nou, nou te juje ke l neseser pou ekip TAC 509 pou te supo, e nou te jwen divers zami ki te akompanyen nou, ki te pemet nou achete materyel, ede pou kesyon l ekol, et cetera, pou kak timon. Mè koun ya la, divers fami pasispan mande nan ki nivou dosi a ye. Koman sa ye pou jounen joudi? Bon, ki jan dosi a ye, madame Foucault, se... Fè, jante di a, ou te voye mwayen, ekip pol a, te voye mwayen. Mm -hmm. E se pi gospan sou an nou gen, ki se foko, e tak 500 lè, ki te ban nou pi gwo mwayen. Mm -hmm. Nou voye ti moun yo l'ekol, li patan konseyo se, pasen te gon lòk ki pat lal vini, vitre se. Mm -hmm. Tout sa ki important pou nou te fè pou yo, men, a kos de la jè nou, l'ekol nasyonal ki te vle, prè ou pou nou. Okay. E sa ki pipit mi yo, E l'ekol nou te ka mete yo an ti jan lwen ki se l'ekol nasyonal fa nou ta gen mwayen de transport. Nou te jen avèk paste ou lèk si se direkte apèk mm -hmm. ki te chwa nanon 2000 bous pou yon e pi li bak li pre yon pou nou na peye pou yon apèk bay 2000 bous. Okay. Malkom x an konkursyon lot l'ekol ki te pre pi gra ou ki nan lèj 15-14 an yo mm -hmm. li, li ban bous pou yon pi lot la li mèm na peye pou li. Donk nou pou kon gen mwayen pou nou peye l'ekol lèk answèt ou konè sa pijè an mm -hmm. Se li men apre faskari avel ki se kinyon plasho chak jou pou, pou permet ki yo etudye pi yo karo isi akollan. Mm -hmm. Donk se, an gros se pik e pou yo difikilte nap kon fote nan mouman kem te fe machi pou yo. Sa preske gen de semen di fini. Mm -hmm. Di preske fini lan. Sa se yon nan difikilte pi mwayen tout pou, pou l'ekollan nou pou mwayen pou nou pe l'ekollan sa man vek manje pou yo manje chak jou. Donk ekip E-TAC 509 ki gen madame fok kon an tet lison un gros, gros travail qui a fait la fonction au niveau communautaire haïtienne. C'est l'un des mm -hmm. premiers médias qui a collaboré ensemble avec nous, c'est Mme Foucault, avec l'équipe e Palme. Et nous avons un chapeau pour camarades Rossi, chez nous, qui est au niveau nord-est. C'est un homme qui était pour l'engagement, pour parler avec Mme Foucault pour nous, pour que tu à la télévision de Mme Foucault, pour te prendre, tu es jeune, aide tout le monde. Mm -hmm. Nous so, ça, Mme Foucault, nous disons un gros merci. tout fanatikou, tout ekip e kapte avanseman vek yo. Mm -hmm. Paske san yo, ti moun sa yo pa dabra l'ekol ane. Sa mwen garan sou, paske nou pa vwen ed o nivou e, e kominote nasyonal ou bi internasyonal. Bon, an tem, lokalite kote nan vivlan, nou pa jwen ed juto. Mm -hmm. Debele ato, joun nou fin vwen, ti moun yo l'ekol nou lansi pou jam gaya ki fè jiska brisa. Mm -hmm. Don, mwen pou mwen se espo an nou genye, mba pal bon an ti, ti moun yo se sou yo konti.

Chou lè seke lè kol. Gen do la ki depi kwa mm. yo mâche te uniform pou yo, mm -hmm. meni form yo me pou kou kouti. Uniform yo la men mâche te de mâyo. Mm -hmm. A, a 250 do la, mâche jeans, mâche tiba, mwè yo lè kol toujou, mm -hmm. meni form yo me pou kou kouti. E pi lotou a wakon nou gen pou nâche te mâyo pou yo tou, pou mwen. Men mkou le, men mwen fèj an konen mwen seke pitit gansom, epi gansom mwè mm la -hmm. fèj, Az ou gen sekpidit nan men. Ha, <laughs> <laughs> ah, bon, la az aye sekpidit nou ou mbyen di. Ase <laughs> <Asse> nou chak <laughs> sekpidit men pa nou nabay pou ke nou kapab remet <laughs> si moun yo jwen moso l'edikasyon. Ekstremement important. Dok, ma prape les ami fami yo. Sete yon fami ki genye sekpidit moun. Dok, madame nan li eksplike l de gen 11 pitit, men malerezman 10 mouri denye sal gen nan men nan moun. malheureusement lié handicapé et Timoun si sayo yo maman yo mouri, papa yota talle nan payol et pa jamais nouvelle et chaque jour qui a passé l'âge a donc lui même li pas assez moyens pour que li capable mettre Timoun l'école même côté yo va dormir mm -hmm. li on gens paraît difficile donc nous mêmes qui quoi dans éducation parce que pour espérer changer l'image du pays For investi nan ti moun, for tre fokus nan kesyon edikasyon ti moun, paske for getan bali yon dos depi ala baz, le lap grandi pou ke li pa detoune, pou lou kone, fwa ke li travane.